Frè m, pa gen pwoblèm, Fantom mete mwen. Mèsi. Mèsi, m di Fantom mèsi. Si w ka di m nan kisa l mete pou mwen an, m pa konnen, kòm misye fache, m pa konn pou kisa. Paske m te bat bravo pou show l la, men misye di mwen di l se yon challenge ki fè l bat bravo. Se yon nèg fache pou sa, monchè. Ou wè se yon nèg ki gen lòt pwoblèm. M bat bravo pou ou, men m di w se paske yo challenge ou ke w te deplwaye pou bay nivo show sa. Donk, lè m di Lionel Messi, se paske Cristiano Ronaldo bay 2 gòl nan lòt match la ki fè Messi fè yon gwo match konsa. Donk m pale Messi mal pou sa? Ah mesye, monchè. Nou wè m pral vin reponn yon bagay konsa? Paske m bat bravo pou yon nèg, mwen di misye challenge lan fè misye pèfòm. Challenge lan fè misye montre nivo l. Challenge lan fè misye montre jan l fò. Epi misye fache pou sa. Misye se yon timoun menn. M pa ka, m pa pral reponn bagay konsa. M se yon nèg ki entelijan, m t al lekòl. Se yon lòt bagay k ap regle, m p ap antre ladann. M gen anpil sajès. Antouka, ankò yon fwa, misye te fè yon gwo bagay, m te bat bravo pou li, misye te fè yon bèl bagay, men se paske yo te anmède misye anpil ki fè misye te mete nivo ke l te dwe mete a pou l rive kote l ye a. Gwo nivo. Men pa gen anyen nan sa, monchè. M pa di anyen de mal, premyèman. Dezyèmman, mwen te pale, mwen te di ke m p ap pale nan dosye Rockfam nan, paske rapè se moun ki frekan, talè a vin joure m. Efektivman, m pa pale de li, yo vin joure m kanmenm. Donk, tout sa m te di yo te vre. Donk, de toutes les façons, se peu de choses. E m p ap reponn, m pa pral fè menm jan avè l, m deside chanje. M p ap reponn moun k ap eseye pwovoke m, ni se pwobableman sa k fèt menm. Ou imajine w, mwen menm ki te sou yon ban lekòl, pou m di de bagay sa epi yon nèg fache, kounye a l vin joure m sou lòt bagay ki pa menm gen rapò avèk bagay la. Li vin joure m sou yon seri de lòt bagay ki pa fè okenn sans, kòmsi m ta di w de lòt bagay. Ou panse m pral pataje live la, mesye, pataje live la. Ou panse m pral reponn pou fè kisa? Ah. M pa yon rapè, m pa nan rap, m pa nan trap. Sèl bagay, misye fè yon erè. M fè plis ke 15 an m sipòte rap kreyòl an Ayiti. M sipòte Barikad pandan 15 an, m sipòte Rockfam pandan trè lontan tou. E m sipòte Barikad menm plis. Men, m toujou eseye pa antre nan divizyon sa, okontrè, m toujou ede lè de, m toujou fè patisyon pa m nan rap kreyòl la. Menm jan m fè l nan konpa, m fè l nan anpil lòt bagay. Donk gen lòt bagay k ap regle, mwen menm, sa pa enterese mwen. Bon, se pa grav, se manadjè Barikad ki toujou vin wè m lè l bezwen sponsò. Se a manadjè a m toujou di l, se pa avèk misye pèsonèlman. Donk lè misye di sa l ap di yo ke l pa bezwen, l pa bezwen anyen, monchè, bon, brèf. De toutes les façons, se yon lòt bagay ki t ap regle. E se pa grav. Mwen menm mwen fokis. Nou wè? M fokis. M fokis. M fokis. Dimitri pa pale de rapè konsa tande pitit. Jere bagay kouran avèk leta wap vòlè kouran bay blackout kraze peyi envesti kòb nan mouda fo politisyen pou kraze peyi paske se nou menm boujwa sa yo oh Dimitri pa pale de rapè konsa tande pitit. Jere bagay kouran avèk leta wap vòlè kouran bay blackout kraze peyi envesti kòb nan mouda fo politisyen pou kraze peyi paske se nou menm boujwa sa yo zam kenbe nan men yo ki nou ba yo kòb pou envesti nan tèt yo pou yo montre kiyès yo ye m pa vle dezòmè Gandhi dezòmè m pa vle moun pale de rap kreyòl paske wè sak rive a la e pa Fantom ki fèl se fòs Topiyex fòs Pretcha fòs Diòdi fòs Blezwòn fòs Izolan fòs Britay Brital E Master Son whatever kap radote nan tèt li. Ki ban mwen enèji m te genyen an. Paske pat gen moun devan m. Pat gen moun devan m. E Gandhi ou konn sa map pale a byen ou te avèm ou konnen. Pat gen moun devan m. Mwen goumen. Nan fen an m kriye paske chay la te lou. Si m te echwe 9 me. Ou wè sa yap fè izo e yap fè topiyex la? Medya ta pral leve. Rap se rapè sa yo m te di nou sa, yo pa moun, yo pa ka dis, yo pa ka dat. Yo te mande 60 minit m bay 3 zèdtan. E si m tap jwe tout mizik mwen, m tap jis jodi a m tap jwe toujou. M pa vle ankenn nèg ki fanatik rap kreyòl whatever barikad rock fam pale de live Topiek sa. Li eseye. Ba l respè pou sa. Ba l respè pou sa. Kòb nèg lòt tandans gen nan men yo, nou pa genyen yo, mesye. Ditou, ditou. Nou pa genyen yo. Gandhi, e pa w peye tikè w, m te peye tikè pou ou. Se pa nan kèp w ap bwè kleren, m pran kèp la, m bwè ladan l tou. Nou melanje, nou sere koud nou, nou sere fòs nou pou n fè sa n fè a. Epi, lè mesaj lanse, tout lòt tandans ki panse yo kapab, leve defi sa. Wè m fache anpil la. Mò ban verite Gandhi. M fache amò. M pa vle moun ap bat lamen pou Fantom. Gèt manman Fantom nan. Bon, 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 lòt blag, e sa m ap di moun yo pa konn sa ki nan anndan an. E dlo, menm dlo nou pa gen. Fantom ap jwe baz. 3 zèdtan, se yon tank dlo non. Yo pap konnen, yo pap konnen. Abdias li bon kote Abdias bouke, Abdias menm benyen l pa benyen. Oryòl! Gandhi gon kote Gandhi friz. Gon kote m ap jwe Gandhi di m chet tonnè boule m pa te espere sa. M di Gandhi ann bwè kleren nou. Mesye! Mesye! Hum! Hum! Se kowona sa k pou ta fè wè fòs lajenès. Li pa kesyon de rap non. Yo pa ba nou posiblite. Yo pap janm ba nou posiblite. Men make sure nou pran posiblite. Chak opòtinite nou jwenn tou vid, foure pye nou. Foure l fon nan mounda lavi pou n jwenn li. Ou wè m pa janm pale Gandhi. M pa vle pale. Men pa kont, ou wè Dimitri menn. Dimitri tankou yon ti salopri k ap vin radote. Ti milat kaka ou fucking pati ou vòlè peyi a epi ou pati ou al vin mawon. Si w te dwat konsa, lè yo te fè, yo te entèpele w devan lajistis, ou ta prale si w te dwat. Ou pa ka di rapè frekan. Wi nou frekan paske nou pa vòlè, nou pa kraze peyi. Kounye a la e Miami m ta renmen rete mesye. Ayiti m ta renmen ye wi. Men nèg chyen sa yo enpeche m viv Ayiti paske yo gon sèk malpwòpte yo fè ki enpeche moun konn valè moun. Ki enpeche moun konn lòt moun. Mwen menm m respekte tout moun tout tan w respekte m. Men depi w wè depi w pale de rapè, rap, m ap voye w anlè. Poukisa w te bat bravo pou mwen? Depi yo ba w yon atik sou Fantom atik la bon, ou bezwen vin pare tèt pou Fantom. Fantom pa bezwen nan Sogener. M pa bezwen Sogener. Sa m fè Sogener? M pa bezwen Sogener kòm sponsor. M bezwen tout lòt sponsor, men sof Sogener. M pa bezwen paryaj pa m, m pa bezwen sa yo. Paske m gon liy. M pa gon liy achtab. M gon liy tanperaman. Nou masisi. Kounye a n ap vin pale de rapè. M pa janm wè w te ouvè bèk ou pou pale de Dimitri pa t janm ouvè bèk li pou l pale de konpa, de rasin, de whatever sa l ye. Nèg sa yo itilize rasin, jan yo te konn itilize rap, jan yo, e sa yo te bezwen fè a rap pou yo tiye rap. Rasin se tandans ki te pi popilè. Te gen Kessy Koudjay, e Eritaj, ki te tout Alo Via wi. Alo Via wi. Ti Pay, youn nan gwo chantè Rasin. Eddy François. Boukman Eksperyans. Nèg yo touye l. Men mwen, nan mwen moun pa achte sa. Talan moun pa achte sa. A zong mwen, m montre nou sa m fè. Lè n pran 184 mil dola, 84 mil dola nou bay lòt atis etranje, ban mwen pou m montre m si m p ap fè. Menm Trace TV pran l, jan w wè Trace TV ap pale de rap kreyòl kounye a, pran l voye l pi lwen ke sa. Nou salòp. Nou la pou n kritike, pou n detwi. Men nou pa bat bravo. Ou di, Fantom pwouve ke se challenge ki fè l. Kolangyèt manman w Dimitri. M pa konn vòlè avè w. Sa e pa pou al pale al malpwòpte parèy ou ki konn vin achte moun dò w. Mande m konbyen fwa m konn vin achte moun dò w. Chita vòlè kòb moun, bay blakawout, fè kaka, fè konplo avèk leta, met moun sou pouvwa. M pa nan kaka sa yo mwen menm.